Gade kijan papa m chita lòt bò avè pitit li l ap byen pase, epi mwen menm li kite m ap pase mizè. Lè m kòmanse gran m ap tiye pitit la. Ou kwè pitit la pa menm pou li menm. Mwen m pa ka wè, m pa ka gade ankò, te m leve pou m ale. Kòman e menm, mwen w lage m nèt manman. Ah ou konnen madanm m la m poze, m ap goumen. W ap byen pase a mennaj ou? Kote sa mwen fè? Kote ti gason an? Tan l te di mwen fou pou li a. Tèt chaje pitit. Bon, mwen pa li sot rele m li gen pou l vin la wi. Kisa? Ah pitit, ti gason sa kole nan dèyè m la degitan la pitit. Bon, sa m oblije fè m oblije renmen avè l. Ou sonje lè m te wè w dènyèman m te di w e zanmi nou te ye, bon m oblije renmen avè l paske li pèsiste m twòp. Wi depi w renmen l, li renmen w, m kwè n ap gen yon bòn vi. Wi pitit, jan w tande m di w la avanyè, li vin la, li mete m chita, w wè kote m chita, jan w wè nou chita la konsa, li chita avè m, l ap pale yon pakèt koze, di plan l gen pou li ansanm avè m, li pwomèt mwen l ap vwayaje avè m, yon pakèt pil bagay, menm maryaj li pwomèt mwen pitit. Si tout fwa w ta wè yon bon zanmi w pran lanmò, sa w ap fè? Oh piti! Cheri, kot manman w ale? Mwen pran valiz la m pa konn kote l ale. Li pran valiz ou pa wè konn kote l ale? Non. Li pa di w ki kote l ale? Non. Oh. Manman w pa rele m nan telefòn li pa janm di m anyen menm non. Tèt chaje. Sa vle di se sèl ou menm avè matant ou l kite lakay la? Men l kite w lakay la avèk sèl matant ou, bon li deja konnen se ou menm ki, li menm ki granmoun ou, kòman, kòman l fè lage w lakay la ansanm avèk matant ou sèlman, hein? Non, fò m rele Landy, fò m rele Landy m nan telefòn jis pou m mande kot l ale, bon mwen m pa konn kot Landy ale, tèt mwen cho la cheri m pa konn kot manman w ale non. Li pa di w anyen menm, li pa di w anyen kot l ale. Non, li pa di m anyen kote l ale. Ah bon, tèt chaje. Oh. Jan m wè moun sa chita la, li pa ka lòt moun ke Wendy. Sou moun mawozo sa, kite mawozo, w pap kite egare. Anpi sa nan men w la toujou ap fè pitit jèn gason nan lari an. Bon, tankou ou menm. M gen pou m antre kote m pa t dwe antre, m gen pou m kenbe sa m pa t dwe kenbe nan men m pou ti gason sa. Si yon fanm ta gen malè fè m pèdi, fè m pèdi l, bagay serye pitit, m pa bezwen di w. Men w konnen, fò pa pale konsa, fò pa rann mal pou mal, si moun nan vle ale, li vle ale, se kite l ale, paske ou konn gason deja gen plizyè zye. Pandan l ap mache nan lari avè w pa bezwen l ap gad lòt ti fanm dèyè. Konprann tou, lè w fin gen yon moun nan men w konsa, pou w wè yon lòt moun pase l pran lanmou w. Ou son eksprime, kote m pase ou la nan bouda m. M vire agoch ou la nan bouda m. M tounen adwat ou la nan bouda m. Bon ou menm, èske ou menm son pwoblèm ou ye oubyen ou menm son bon ou ye? Èske se voye yo voye w? Ou, tandiske w ap pase, ou wè m chita la avèk pitit mwen kounye a la ou vini avèk yon kesyon djèdjè. Non, sa son djèdjè ou ye. Vin sa pitit ou ye? Kòman se pa pitit mwen? Kounye a w gen pou wè ou gen youn nan lari a ou pa menm swen menm wi. Epi w ap swen sa k pa pou ou an. Bon tankou nou menm, kisa nou menm k ap bouch an nou menm? Kòman nou fè trèt konsa? Sa vle di nou menm, se mache nan lari a, fè grimas, epi mache bay moun pwoblèm nan lari a, mache veye sa k pa konsène nou. Bon, tankou nou menm Ayisyen, kilè n ap kite menm? Kilè n ap kite? Eseye di m kilè n ap kite nou menm Ayisyen. Bon, tankou ou menm w ap di kilè n ap pikan, ou p ap janm louvri je w, ou p ap kale je w pou wè e pitit la n di ba w, ou wè pitit sa sanble ansanm avè w? M konn ki pwoblèm ou genyen wi. Ou wè pitit la ap byen viv. Pitit la ap byen viv, li bwè alè, li manje alè, sa vle di se ou ki ta pou nan plas li. M pa gen pwoblèm non. M ka ba w, m ka ba w yon bon plas lakay la. M ka ba w, si w vle m ap ba w yon bann lakay mwen wi. Ou ban m, ou wè m ka fè bann lakay. Ah wi machann, fòk mwen oblije di w sa. Jan djèdjè la m pa konn m t ap janm fè bann lakay. Ok, mèsi m djèdjè tande. Mèsi m djèdjè. Men ou wè ou menm, bouch ou gen pou l vire dèyè tèt ou. Nan pale sa k pa regade w. M sispèk ou menm se yon pale anpil, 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 anpil. E vre? Ou pale anpil wi. An palan de sa menm ou wè m pa wè Landy kote. Kounye a li gen lòt nèg sou li. L ap mande lòt pitit ba ou ankò. Non, m pa konn kot Landy rete, se pou al lakay Landy pou al mande pou Landy, men se pa pou pou mande pou Landy. M pa akolit ou, m pa akolit ou, m pa konn disip ou. L ap pote lòt pitit ba ou paske w p ap kale je w, ou p ap wè pitit sa pa pitit ou. E wè si w pa rete, si w pa rete, si w pa rete ankò mwen menm m ap fè w rete. Ou tande? W ap fè m rete? M ap fè w rete. Mwen sanble ak yon mazò, ou p ap janm kale je w antouka. M pa gen tan pèdi. M vle fè w louvri je w, ou pa vle louvri je w, lè w fin louvri je w la, l ap twò ta pou ou. Antouka m pa rete m ale. Men ou konnen gason se konsa, pou ba rann mal pou mal, ban m di w sa k te rive m yon lè. M te gen mennaj mwen, men m te gen bon zanmi, m te byen avè l anpil, nou pataje tout sa n genyen ansanm. Men sa w konnen k rive m, m te bay mennaj, m te fè mennaj mwen zanmi ansanm avè l, men alafen li vin rive, li vin renmen ansanm avèk mennaj mwen an. Men. Bon, e ou menm sa w fè? Oh, sa pou m te fè? Bondye di pa rann mal pou mal, m pa ka rann mal pou mal, m just kite l ansanm avè l. Ah machè, ou lach. Ou pa t renmen l vre non. Franchman ou pa t renmen l. Non, sa pa rele lach, sa pa rele lach, se moun, se paske l pa t vle m ki fè l t al ansanm avèk zanmi m nan. Pou sa, mentnan li menm ak zanmi m nan ansanm, sa vle di se mwen l pa t renmen. Ah non. Li pa t pou ou vre. Sa vle di m di l pa rann mal pou mal. Ah bon. Men, Jan m di w la, pèsòn fanm ki sou latè pa ka itilize nèg sa non. Pou jan m gentan damou ti nèg sa la pitit, pou yon fanm ta pran nan men m, heheh, atè m ta woule pou fanm sa pitit. Men wa chonje m pale w konn gason deyò a, kijan gason deyò sa yo ye kounya, se sèlman pa al goumen ak fi pou li, pa jwe ak fi pou li, gason deyò ka fin fè w ap jwe yon fi pou li gen de pa menm ret avè w. Ah non monchè, ou konnen zanmi m ou ye depi w ban m yon konsèy m toujou pran. Ou konnen m ap koute konsèy ou yo e non plis tou m pa kwè gen fanm k ap vin fè e m pa kwè misye ap fè sa tou jan m wè l ye a. Anben ok madanm, sèl sa m te ka di w viv ansanm avèk limena deyò a. Pase limena yo pa jwe kounya non. Ou konn kiyès ki Youmi an? Yo pa jwe, se bay nèg la tout sa l gen bezwen. Bebe, kòman w ye? M panse w t ap gentan rive la deja. Chita non bebe. Eskize m, mwen te gen zanmi la tou, m pase. Salut. Salut. M bliye non an, se kiyès menm? Chama. Oh, ok, salut Chama. Kèt menm, sa bòs Tommy fè m la? Moun nan granmoun li fè kò se timoun li ye. M gon randevou ansanm avè li, m mete mesye a sou kou, mesye a deja sanble yon kat make deja, talè l pral fè moun ban m presyon nan lari a. Kèt m pa konprann li menm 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 non. Gade yon moun me. Pwoblèm yo kòmanse rezoud pou mwen e li gen pou l kite peyi a pou l al pou l pati men Winley fò m jwenn jistis mwen ansanm avè Winley paske li te di m twòp betiz l ap joure m fatra l ap joure pitit mwen fatra bon sa m pa konprann bòs Tomi menm menm lè m jwenn li m ap kase met nan men l wi moun nan granmoun li fè e pòz timoun li. Kòm volonte yo fè m plezi. A Pòtoprens yo. Ami, se zanmi. Kijan w ye menm? M byen wi, e ou menm? Pa vrèman byen. Kòman pase? Semèn la m gen pou mwen la, se vrèman, se jan vrèman kòmanse a mwen enterese a ou kòm zanmi menaj mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ka fè ti avanse frè? Sa pa pwoblèm non. Sa se zanmi menaj mwen. E se zanmi kanmenm. Wi, kijan w ye? Kijan w pase moman yo? So, pa vrèman. Sa yo map tann ou, m pa janm wè w bagay sa yo. Mwen menm, ou konnen mwen menm se 4 make m ye, tout sa map regle, m regle l cho, ou konprann. Badman pa konn nan jwèt. Sa vle di, si w konnen se jwe w te vin jwe, ou pat dwe mete m sou kou, fin mete m sou yon kou map tann ou, m pa janm jwenn ou. Sa k pase menm? Se pa fòt mwen, m te di w misyon an se pa pou mwen l te. Ban m retire linèt la pou m ka pale avè w. Mwen te di w misyon an se pa pou mwen l te ye. M rele mesye a m pa ka jwenn li. M pa konprann, m pa konn si se pati l pati, rele l tcheke l nan baz li m pa ka jwenn li. Ou wè kote ou wè m ap pale avè w la m gen yon gwo pwoblèm. Ki jan de pwoblèm ou genyen? Ou sonje sè m nan, Midou? Li mouri. On moun ki rele m, li di m li mouri, m pa konn nan ki kondisyon l mouri. Ou wè m pran randevou avè w la, se randevou m gen avèk on frè mwen pou m al esplike frè m nan kisa pou n fè, si se nan mòg nou pral chache li oubyen si se lopital, m pa konnen si l mouri vre, si l pa mouri. Enben, sè w la se on manman chòche li ye, si l mouri, m pa wè rezon pou ap touye tèt ou, e pa li ki t ap touye pitit ou a. Antoulèka, ou mete m sou on kou, mwen menm afè di l m jere mwen menm. Ou konnen mwen menm, m toujou nan kache, ou konnen, m mèt di w se evade m ye, ou konprann? M toujou nan kache. Sa vle di, menm lè w wè, menm lè w wè m la, e pa mwen k la. Sa vle di mwen menm se kou m jere nan lari a, ou konprann? Se kou m jere. Nan moman an la, ou mete m sou yon kou, mwen m rete m ap tann ou. Sa fè konbyen jou depi w mete m sou yon kou? E ou te mete m sou, w di m bagay la, se yon bagay cho cho nèt li ye. Ou konprann? Sa vle di mwen menm li lè, ou konprann? Mwen, se mesye a k pa gen wi ak non. Nou malgre sè m nan pa bon se vre lè fi m pa t gen prèv m te wè li k t al woule pitit mwen nan t al woule pitit mwen t al touye pitit mwen paske moun nan di m konsa l poko konfime si l mouri ale nan mòg oubyen ale lopital pou m wè si l la malgre sa e sè m li ye m pa ka pa gen kè sansib pou li mesye a k fè sa m pa renmen yon moun ki pa gen wi ak non m toujou di w sa. W ap di sa, w ap di sè w la e sè w li ye. Menm mwen m ta kontre avèl li poko fin mouri m tap fin touyel paske mwen m gen pitit tou sal tap fè ti pitit la li pat fèm byen ou konprann ebyen nan moman an la ou konnen m te diw li deja mwen menm e bagay cho m regle nan moman an la mwen menm lè sa al kòmanse entim nan menm la donk m wè ou pa sou regle bagay serye mwen renmen bagay serye m regle ebyen ma prale Si w vle, wa chache konn kote m rete, wa vin jere, wa vin kote m epi pou n jere sa n gen pou n jere. Si w vle, paske m renmen bagay cho cho m regle, ou konprann? Mafya pa konn nèg li. Sa pa anyen. Bon, m konnen mennaj ou jalou, men sa pa anyen. Si m di w bagay ou p ap fache? Sa depan de sa w pral fè. Ou konnen m vrèman renmen w, menm depi lè m te ansanm avèk zanmi m nan. Ah, m pa kwè sa w di a sou serye non. Non, m renmen w. Ok, ok, m ka konprann. Tout moun, tout moun ka renmen moun, donk sa ka rive m renmen moun konsa kòm se ami, zanmi, pou gen zanmi fò gen renmen avè l. Si w pa renmen moun nan, fason moun p ap ka zanmi avè l. Non, pou zanmi non. Se jis m renmen w pou mennaj mwen. Bon, m pa kwè sou serye. So, m kwè ke moun, m kwè ke mennaj mwen se zanmi m. M pa kwè, m pa kwè w pran tèt ou konsa. Zanmi m nan gen fwaye pa l, m gen fwaye pa m. Li gen vi pa l, m gen vi pa m. Se jis mwen renmen w. Sa k di zanmi m nan renmen w? Tout sa se Winley ki mete m nan sa. Si l te pran ka Elif, kounye a la m pa t ap bezwen al nan chache moun pou al nan tire revanch, pou al nan sesi, pou al nan sela. Men kounye a m gen tout pwoblèm mwen deja. Men ou wè mesye sa, fò mwen tire l sou tè a kanmenm! Se li menm ki mete m nan bagay sa. Kounye a la, men sè m mouri e m gen lòt pwoblèm ankò. Ou wè travay li? Nonm sa, Bondye gen pou l ban m jistis mwen ansanm avè l. Ban m degaje m ale kote frè. Ou pase jounen w? M pase byen wi, sof mwen ou te manke m. Konn sa, menm mwen menm jodi a pandan m nan kizin nan tou mwen panse a ou. Fè kèk jounen paske m santi m yon jan enpe manke. M pa menm konn mèt travay. Ah bon? Kijan w te ye menm? M la, ou konn, m ap pase avè w. Bon, m ap panse anpil paske so, manman m t ap pale m de yon afè, manman m vrèman enterese m. Manman m jis montre m, sèl foto manman m wè, manman m di ke m fè yon chwa, li vrèman renmen chwa. Ah bon. Bon, bebe, an palan de sa nou t ap pale a, de afè maryaj la, nou t ap pale ak moun sou bagay sa wi. So, men, nou di fòk ou la nou wè ankò pou nou pale de sa. Bon, wi, mwen te di manman w ap vini. Kilè manmi ap vini menm? Bon, li poko di m non. Ah, si m tèlman anvi wè avèk manmi. Li menm tou l anvi retounen tou. Nan kay la la, m wè w la pase pi souvan, plizyè repriz m la pa vin la. Bon, èske a kè swa vin menm nan, m kwè, m kwè li di w manmi ap wè avè l. Non, al manmi, ou konnen manmi pa chita, e mwen k chita nan kay la. M souvan konsa. Ok, bon so, jan ke m toujou di w la, sa bon. Oh, Youyou. Non, Chama. M prale wi, m ale wi, Smart. Pa di m e pa sou mennaj mwen vin la fò ale a, non? Non, m konnen, m ale madanm. Dakò madanm, bon m mete w devan. Bebe, m ap vini, tande, m al mete Chama deyò a. Dakò bebe. Epi madanm, m p ap rete lwen non, m gen moun avè m. Ah, ok cheri a. Pran swen naj la, ok. Dakò bebe. Ou ta di m te tande w t ap pale bagay maryaj. Marye sa avè m, avè m pou Smat marye a. Lè l pa marye avè m, li p ap marye a youn. Nèg sa fò m genyen l kanmenm. Mezanmi, fè m chache wè sista wi, depi lòt jou m pa wè li, menm ekri li pa ekri. Fè m al gad kote m wè l wi. Bebe, m pa renmen sa. M pa aprann pou jwe non. W avèk Chama, li gen nou zanmi. Ah wi, nou zanmi lontan. Li se pi bon zanmi m genyen. E sèl li m genyen tou kòm zanmi. Ou kwè se zanmi w? Oh wi, nou zanmi lontan. Depi nou grandi ansanm. M pa di sa pou mwen, m pa gentan panse yon bagay. Non, m pa panse anyen. Ok. Bebe, e m pa vle pou Ou deja ale? M pa vle ale pou fè m ti m deja wè akonpaye. Aranje w sa pa pi? Ale, bebe. Eseye a fòs. Ou pa kite m ale pou kò m ankò? Eseye m aprann nan lari aprè m prale. Ah ah, pa gen moun ki gen dwa sa. Di m pa ba w dwa sa. Dakò. An relasyon Yon pitit pwoblèm. Di nou sa w genyen. Bon, m pa wè menm nou pa janm ekri nou gen pwoblèm, pwoblèm sa w genyen menm. Frè m pitit pwoblèm, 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 m pa konn si m anlè, m pa konn si m anba. W ap fè kè m sote, ou di pwoblèm, pale, pale, sa w genyen. Dlo m pa gen la ki fè m pa ba w anpil dlo. Men talè sa w genyen cheri a, pale. Li pèdi bidou wi. Kisa cheri? Woy, talè, w ap tiye m sista.